lapè, lajwa ak tolerans. Vilaj kado, vilaj kado. Renmen lavi. Renmen peyi w. Vilaj kado, vilaj kado. Aksyon sivik patriyotik. Vilaj kado, vilaj kado. Respè pou anviwònman nou. Vilaj kado, vilaj kado. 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 Ti Jo a ak Demeplè k ap gade moun k ap pase. O! Pè Demeplè! Wou, Pè Demeplè! O, o! Chak fwa m wè Mata. Ey! Kòmsi la a, ou renmen Mata la a? Wi, mwen t ap fè yon bon mari pou Mata. Eben, mwen pa wè kòman w pral pataje Mata ak Jozafa non. Pou jan m wè Jozafa renmen Mata la a! Ey granmoun, men Jozafa ap vini tande! Kòman nou ye la mesye? Se byen lwen m sot chache dlo sa ak Mata wi la a. Wi, paske pi yo chè. Poukisa nou pa met men ansanm? Pou nou trete dlo lapli k ap sot anwo mòn lan pou nou ka jwenn dlo potab. Oswa fè lòt pi atezen, fè otorite yo vin ranje ansyen ponp dlo ki anba a ak santral solè, jan yo fè l nan lòt vilaj yo. Se vre wi, konsa n ap jere dlo potab la pi byen. Paske dlo se lavi. Se li nou bwè. Se ak dlo nou benyen epi fè manje. Kisa dlo reprezante?